Epi pou nou travay. Epi kontinye ede jèn wè sa n ka fè chak jou. Lè yon jèn vle evolye, ede l evolye, pa detwi l pito. Tankou mwen menm, mwen fè yon grenn videyo. M ba w, mwen fè videyo a, ebyen kisa? A, Leoma monchè, e felisitasyon wi pou. Ebyen, monchè si w te fè tèl jan, tèl jan ladan l, li t ap pi bon. La w ankouraje m. Monchè, tèl pati pa bon non. Anba yon nenpòt kòmantè wi, tèl pati pa bon non, fè l konsa pito. Oubyen, e pa bon l pa bon, li t ap pi bon. Lè sa a, ou t ap wè ki valè bagay nou t ap ka fè. Nou t ap wè ki valè bagay nou t ap ka fè. Men, lè ke nou pa jere sa, nou plis kwè nan egoyis, nou plis kwè di, a, a misye etre pa l l ap regle. Men, si nou tout l'un te soucieux de l'autre, lè m ap regle yon bagay, ou t ap wè sa m ap regle a e pou ou. Lè w ap regle yon bagay, li t ap wè l. Imajine w yon nèg ka nan zòn nan, li gen yon machin. Sèt, machin nan, li achte l, sa se machin prive l, e l ka soti avè l lè l vle, lè l kapab. Men, pa bliye machin nan li pou nou tout. Imajine w, se sèl misye ki gen machin nan zòn nan, ou gen yon moun ki gen yon maladi pandan lasware, kote ke ou pa gen posiblite pou w al jwenn yon moto, ou jwenn yon lòt bagay, yon taksi piblik, kounye a pou w gentan ale. Men, fò nèg sa ta mechan anpil pou ta bezwen itilize machin sa pou l pa ba ou pandan sware sa. E pou montre nou tout sa yon moun genyen, li la pou l itil tout moun. Antouka, m pa fè videyo a twò long, mwen rive la, n ap mande chak grenn moun k ap swiv nou. Non sèlman pa rete nan egoyis e panse pou n ede yon jèn pito. Panse pou n ede yon jèn pito. Menm jan mwen menm mwen bezwen sipò nou chak grenn moun nan, konsa tou chak moun ki bezwen sipò ede l. Mwen menm tou nou bezwen sipò m mande m ni tou. E w ap wè e m pa konnen tou si e paske mwen menm mwen. Depi se yon jèn ki gen chanèl YouTube, ki gen paj Facebook. M pap monte sou li non pou m pa abòne. E m pa wè l la non m pa ede jan fè menm jan an tou ede m. Yon videyo ap mande chak grenn konpatriyòt mwen yo, frè m, sè m yo, nou tout ede m avèk yon kòmantè, yon like e pataje l plis tou. Sa vle di depi ke nou pataje l, nou pataje l, n ap fè, n ap rann plis moun swiv mwen, n ap rann travay sa rive pi lwen. Ebyen ok, se konsa m t ap mande nou sipò nou e travay se ladan l siksè rete, mwen kwè nan travay chak jou m ap mande nou pou n ede m. E depi nou wè m lage yon videyo, m ap mande nou pataje l pou mwen, kòmante, like e kite yon kòmantè. Mèsi. Se te atis pa nou, Atis Toudil. Ayy!